Kwa? Kisa? W ap fè blag, Woza? Sa vrèman fè m mal. Ou ban m on bèl leson yè. Ou sove lavi m. M te ka nan prizon yè. Wi, se vre wi. Men si m te konnen w te yon vòlèz, m pa t ap janm ede w. M konnen ou p ap padone m, men se pa fòt mwen. Kòman sa? Se pa fòt ou, Woza? A laj de 5 an, yo di manman m te fè yon kriz kadyak, li mouri. Epi lè m vin gen 10 an, m pèdi papa m anba yon kansè. Apre, m t al viv kay yon matant mwen. Chak jou se bòn m ap fè pou li sèlman, san al lekòl. M oblije lese kay la pou m ka al lekòl, e pou kont mwen. Lavi a te ofri m de chwa nan Pòtoprens, swa m vann kò m ou vòlè. E se konsa mwen devni yon vòlèz. Se kay an kay m dòmi, lakay zanmi. Kounye a, mwen santi m panike, koz mwen p ap jwenn kòb kay mwen ankò. Gade kounye a, mwen p ap ka peye fèm nan ankò. Woza, ou mèt ale wi, ou mèt ale. Ale, ale, ale. Mwen anvi ret sèl. Ale tanpri. Oke. Bye. M kontan dèske m te rankontre w, Dan. Bonjou, Shelda. Bonjou, mesye Luc. Kijan w ye menm? Pa two mal, non. Kliyan yo pa vini jodi a? A wi, jodi a gen bon ti lavant, wi. Shelda, depi avanyè m ap panse avèk sa w te di m nan, wi. Ke m se madan Philippe la? A wi, ou konnen m konn Philippe, poutan ou kite m rive jis nan chanm mwen avè w. Luc, m renmen ti djòb la. E si m pa t byen jere w, m te ka pa la. E vre wi, men si w vle Shelda, ou ka jwenn ogmantasyon sou salè a wi. Mèsi anpil. Pase lakay la pita. Mwa. Bonswa Johnny. Bebe, depi avanyè swa nou pa pale non. M vrèman dezole. M pa t janm espere yon moun te ka vin dèyè a. Johnny, m pa kondane w. M jis wè erè a se nan mwen li te sòti. Kòman sa, Daline? M pa t dwe janm dezabiye m dayè, ni gen ide antre nan kwakseswa ansanm avè w nan yon lye konsa. Men cheri, ou pa dwe panse l konsa. Si misye pa t vini, sware a t ap plis ke pafè. Johnny, men kounya m fè yon lòt refleksyon. Se pa t janm yon bon ide pou m te livre m a ou nan yon lye konsa, koz sa ka desann respè m nan relasyon nou. Non Daline, ou vrèman ideyal devan je m e pa janm gen yon sakrifis ou fè pou mwen pou m gade w tankou tout lòt fi. Johnny, m anvi relasyon nou dire pou lavi. Mwen tou Darline. Johnny, sa m sonnen swit gri a se pou ou? Oh, se pou mwen wi, depi yè m ap chache l m pa wè l. Ou te bliye l anba biwo chèz ou a, e lè m wè l la, m kouri al deyò a, men domaj ou te gentan ale. Oh, ah, franchman, pito se kraze l te kraze wi. Oh, men poukisa Johnny, poukisa w di sa menm? Ok, mèsi dèske w jwenn li. Oh, gad yon remèsiman Johnny ban m. Johnny? Johnny ou la? Ah, Ida, rantre non. Bonswa grann, kijan w ye? Wey, m la wi. Bon, kote rat benezwèl sa sòti mezanmi? Kat koulè tèt tifi a, tankou mòp ki tonbe nan bokit penti. Johnny, m wè grann ou ap mamòte la, sanble li pa renmen m non, koz li gade m a yon move jan. Poutan, m panse l pa la wi, s on ti paf m te vin pran nan pit bwa ankò wi. Avanyè nou te byen enjoy. Ah, menm ke l pa t la m pa t ap fè anyen Ida, koz m pa santi m byen. Sa w genyen Johnny? Ah, m fouti Ida, jan m te blo Lovens, m te voye lèt li a, li te ekri Daline nan, men kounya se avè m Daline renmen. Malerezman, telefòn mwen pèdi, se li k jwenn li. E li pa di ke l pa wè tout foto nou yo ak mesaj nou konn ekri yo, koz telefòn nan, m te kite l san kòd. Franchman, pito se kraze l te kraze wi. Johnny, sa resi grav wi. Jan m konnen Dane tripotay, li p ap pa vann ou bay Darline non. Franchman Ida, m pa t kwè misyon m nan t ap fini konsa. Men, si w ta wè yo ta fè m yon bagay konsa, humm, m t ap fè yo yon flòbòp kanmenm. Pou valè foto nou m konnen gen sou telefòn sa, a, nou resi pran. M pa bezwen wè, Darline ap kriye la wi Ida. Dane, m pa anvi fè sa non, men n gon bagay pou n pale ansanm wi. Ah Lovens, si s on zen, di m s on zen w fini, w ap pran pòz ti mouton w lan. Ok Dane, m gen yon zen pou ou. Men kisa? Di fò non. Ah, yè, Johnny bliye telefòn li an anba biwo chèz li a. M te kenbe l pou li. Oh, Lovens, bon se lakay w m dòmi, ou pa di m sa? Ah freo, m pa t vle w fè gwo zen ak sa pou mwen m pa tande. E ankò, m jwenn telefòn li an san kòd. Lè m rive lakay, m reziyen mwen monte sou li. Pou sa m wè, se laray wi. M jwenn Johnny k ap ekri Aïda, se tèt chaje. Bon, franchman m pa t konnen si yo te renmen. Kisa? Johnny renmen avèk Ida tou? Ah, sa pa anyen la, pa di anyen, ban m esplike w. Yo renmen lontan, e m jwenn tout plan sware filozòf la ke Johnny t ap prepare avè l pou l kache Darline. Ah, e sèl sa Johnny bezwen nan men Darline, aprè l ap kite l. E ankò, m jwenn anpil foto li avèk Ida san rad. Ki bagay! Mwen poko janm sezi konsa. Wè Dane, se kounya m resi konprann entansyon Johnny. Li jis vle kouche Darline pou l ka satisfè onè l, koz Darline se kòm pi gwo defi li genyen pou l akonpli, aprè li pap bezwen l ankò. Antouka, Johnny anraje, men sa fini mal pou li. Mwen tou wi Lovens, m gon bagay pou m esplike w. Kisa Dane? Di m non. Non, se pa kounya, lè n rive lakay paske gen anpil detay. Bonswa, pa gen moun? Wi, oh Philippe, rantre non. Daloun, kijan w ye menm? Tanpri, ou pa bezwen reponn, koz depi sou lèv ou, m twouve yon leje souri ki di m ke w byen. W ap fè m souri. M pa t anvi fè sa la non. Kot Melissa? Li sòti wi. Ah ok. W ap pran yon byè? Wi, silteplè, fè sa non. Ok, ban m al pran l pou ou. Wi, alo Luc? Wi Melissa, m ap toujou vini an wi, men m pa konn si l ap padone m. Non Luc, pa panse konsa, l ap padone w. Ouf, Melissa, m santi m brize, m pa t dwe janm doute de Dalmunda. Ou lakay ou Melissa? Non, mwen pa la non, men ou ka al lòt bò a, li lakay la. Sa pa anyen Luc, e bòfrè m ou ye. Ok, mèsi anpil pou èd ou Melissa. An an, atò mwen Melissa pou ti kou sa m pa te ka jwe? Antouka, kou mouche Luc sa kite ansanm avèk Dalounda la, se nan boul oto mwen pral vire, paske m konnen Philippe pral vide bras sou mwen, waw! Bon, Dalounda al chanje sandal nan pye l pou l ka al kondwi m, bon sa se lè pou m tou egzekite plan Melissa te di m nan wi. Humm oh Bondye papa Bondye oh. Ooh Dalounda tèt mwen ap fèm mal oh. Oh Philippe sak koz sa menm ou konn konsa deja? Wi Dalounda m konn konsa wi. Woy Jezi oh mon Dieu menm konprime m pa genyen la non sa m ka fè pou ou? Ooh Bondye oh. Ooh ok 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 m al achte yon konprime deyò a pou ou talè m ap vini. Non Dalounda depi m repoze m m ap ok tanpri mete m nan chanm mwen epi aprè lè m santi m ok m a ale. Ok Philippe. Ban m ede w leve pou w ale nan chanm nan. Mèsi, Daloun. O Bondye, pou di Dalounda padone m, Senyè. M pa t dwe aji sou emosyon non. Gad kounya m ap peye sa. M panse se lakay Melissa ye wi. Oke, m panse m rive la wi. Philippe, kòman w santi w? Ou fè mye kounya? Non Dalounda, m jis fon chita, koz m pa t vle pou dodo pran m. An, oke Philippe, ebyen, m pral ret tann ou nan salon an. Non Dalounda, rete avè m tanpri. Sa ap fè m byen anpil pou moman sa, koz m pa santi m byen ditou. E si w rete pou n pale, m ka eseye detann mwen. Oke, m ap rete avè w. Ey, Philippe, ban m di w. Oh, epa Dalounda pa nan salon li kite pòt devan ouvè, bon li genlè nan chanm li an wi, pou m al kote l. Bondye, fè l padone m non Senyè. Oh, Bondye, jodi a m ap resi mouri, se pa vwa Philippe m tande anndan la ak Dalounda. Oh Jezi, mwen ki t ap di m pa t dwe panse sa de Dalounda, poutan l te nan kokonbwèt pouse kabwèt avèk Philippe vre. Luc, Luc, resi prezante w. M pa p rantre anndan, koz si m antre, m ka tiye yo toulède a ansanm. Pito m pa antre. Ban m ale. O Bondye, gad sa Dalounda fè m non Senyè. O, e pa Daline pran m pou moun sòt, ras manman l kote l ye. Men, Dalounda, m pa vle tande anyen de li ankò. Li t ap pran pòz bon madan marye l, poutan l te gentan avèk Philippe lontan sa deja. E, sa yo bay pou Daline nan, m di l pou l kite vye nèg li a, li annik di m, wi oke papa. Kòmsi mwen m pa t pase jèn tou. E, jan m wè la, si m pa fon vye zak sou misye, relasyon an p ap kraze non. Philippe li menm, swa yo arete m oubyen m al nan prizon pou li. Men Luc oo, ki pawòl tafya sa w ap di la? Bon, sa m ta fè la Jezi? M resi pa konn sa pou m fè. E dam nan li menm, m pa byen avè l. E li p ap koute m, koz m te souke l, m te ba l yon reflen kalòt. Men kounya, gade m ap mache avèk de pye m nan yon sèl grenn sapat. M pa konn sa pou m fè. Oke, m gon ide, ban m eseye rele Dàn. Ey, Daline, ki jan de fim sa w ap gade la? Men papa, fim nan pa gen anyen de mal ladan l. Daline, etenn tele a mwen tanpri, osinon m kraze l. Papi, se jis yon ti fim womantik. Li gen leson wi. Yo montre w tout sitiyasyon difisil ki te genyen nan yon relasyon epi kijan pouvwa lanmou deside yo ret ansanm. Se ti fim sa yo wi ki fè tifi a poko menm gen 15 an vant yo gage sou do a. An, w ap pale de pouvwa lanmou, ban m di w sa k pouvwa lanmou tande. Ou wè, pouvwa lanmou fè pitit fi kite lekòl li yon gwo jou lendi pou l al nan banbòch li. Epi, se a katrè pou paran ap pran nouvèl aksidan. Men papa, se jis yon erè m te fè. Oke, men avan pouvwa lanmou lan fè vye kò sès ou a defilfare w, fò l defilfare m avan. Epitou Daline, m ba w yon jou pou kite avè l. Oke papa. Dan, epa w pa manje freo, sa k pase w menm? Lovens, ou sonje m te di w m gon pakèt bon bagay pou m esplike w? Ah wi, m bliye sa nèt wi freo. Men avan tou freo, Ida pa zanmi Daline vre non. Ta sanble se espre l fè li pwòch li pou l ka kondwi l nan erè. Se sa menm wi bro, fòk nou evite sa a tou pri, paske m renmen Daline twòp pou m kite yon moun fè l mal. Kòman fè l mal la? Fè l mal tankou ouh, aw! Ah, e pa mal sa freo. Ok, esplike m bagay yo non. Frè m, ou wè Rosa? Mwen twonpe de li frè m. Mwen pa t sipoze ede l. Se kounya mwen wè se yon vòlèz li te ye. Li vin jis la, e annapre l ap pwopòz kriye l. Ankò freo, manzè pa gen moun nan Pòtoprens. Manman l mouri ak maladi kè, papa l mouri fè kansè. Se nan voye zafè bagay moun li fini lekòl. Epi yè, li di m konsa m ba l anpil leson. Dan, pou m di w laverite, fason w esplike m nan, mwen wè ke manzè ka vòlèz sou po, men anndan l se yon fanm ki gen anpil kouraj. Se ka se sitiyasyon peyi nou ki fòje l konsa, koz lavi a ka pa t ofri l lechwa. M pa ka di vòlè se byen, men si l chwazi chanje, se t ap pi byen. Koz si l gen kouraj di w ke w ba l yon leson fò, fason touche l, e si l gen kouraj fini lekòl, menm si sistèm nan kowonpi, kanmenm, humm, s on mari Jàn manzè ye wi. Freo, si w wè jan lavi sa ofri l move chemen, ou wè l ka reyalize yon bagay byen nan vi l, ki se kontinye e fini lekòl pou kont li, si m te ou, m t ap chache kote l ye, epi m vin pwòch li, epi pou m ba l konsèy, paske si l di fason touche l, se paske li wè yon bagay byen nan ou. Mèsi anpil Lovens, m ap fè sa frè m. Oh, se pa Johnny k ap rele m la? M p ap pran apèl la. Kyèt mesye, epa l pa pran apèl la, ban m rele l ankò. Johnny sa pou w fè m? Mwen se zanmi w? Dan, m rele w vrèman an ijans bro. Ok, men pa di m bro. Dan, tanpri, m ap peye w valè w vle. Tanpri, pa di Daline anyen de sa w te wè sou telefòn ou ak Lovens lan. Oh, mwen ta fè sa vre wi, men domaj mwen gentan di l sa deja. Ah, mwen tiye misye nèt ap mande sa m ba l jodi a. Ah, se tèt fè mal pou l dòmi ti frekan. Oh Bondye, gad sa Dalounda fè m. Jis kounya m pa ka fin panse avèk sa. Mwen ki panse Dalounda pa t nan yon bagay avèk Philippe wi. Kè m ap manje m pou Dalounda, men m pa anvi fè l peye m sa non. Si s on moun ki te di m sa, m pa t ap kwè non. Men m tande Philippe ap Dalounda anndan men m wi. Sèl la Chelda pa sitirèz. Koz se li k di m Dalounda lòt bò a pou m ka al mande l padon. Senyè, franchman, m pa konn sa pou m fè, m pa konn sa pou m di. Sa k pi rèd la, m kouche madan Philippe. Bon, ban m rele Daline, koz papa l pa janm pran telefòn li an nan men l depi apre fèt la. Johnny, fòs, ban m rele l. Johnny! Johnny! Alo, alo, Darline? Wi, alo? Darline, m vrèman dezole. M regrèt sa m te fè a. M pa t dwe twonpe w.